Vwala, medam, mesye, donk nou gen avèk nou e papa e Jouventa Cantave, donk nou konnen ki li menm e jwenn lanmò li e semèn sa menm. Donk avèk li nou pral di bonswa e ki pral esplike nou kòman sa ye. Bonswa e Cantave, di nou non, kòman sa ye. Bonswa, Zè Enfo. Bon, finalman, e m ap di w tout jan tout bagay ye, de krim ki fèt la, ke yo asasinen Jouventa Cantave, ki se pitit mwen. E nou se tristès, doulè a chak segonn nan lavi nou, nan lavi fanmi an, zanmi. E ke nou mande pou lajistis fè chemen li pou Juventa Cantave. Donk, Juventa Cantave li menm li jwenn lanmò l, se te ki jou e kòman li rive mouri? Mèkredi 11, mèkredi 11, l al travay, l al travay madi 10, li di nou jwenn yon ti travay, lè fini, li ale madi 10. Lè l retounen, m di, sa k pase, ki bagay la ye, li esplike m, m di, m pa bezwen ale ankò. Kite travay la. Li di, papa, m p ap fè anyen, kite m al degaje m al dezannwiye m. Lè fini, l al travay mèkredi, mwen depoze l yon kote ki rele Chada, nan Marasa. Lè fini, l al travay a 11 è 36, li parèt manman li sou videyo, yo ri, yo kontan, yo pale pawòl manje, yo distrè yo. Apre 11 è 36 la, yo rele l, yo pa janm kapab jwenn li. Fini, lè fè 4, 5 è, li tou vin lakay mwen, tou lage, nou pa jwenn li. Nou rele, rele, nou pa ka jwenn li, kounye a nou pran lari, mwen ak madanm mwen, ak yon sè li, nou al chache wè ki kote li ye. Nou rele tout zanmi yo, paske li jwe anpil feyton. Nou rele tout zanmi yo, zanmi yo di yo pa konnen, yo rele, yo pa ka jwenn li. Nou fè plis ke 70 apèl, yo pa ka jwenn li. Se yon moun ki di nou rele mèt travay la, li ban m nimewo. E lè ale rele mèt travay la, mèt travay la di ke l pa la, li Laboul, l ap vini. Sa pran plis ke 20 a 35 minit, li rele nou, li di nou ke li pran nan fouy e Fleuriot, e bò Pak Souveni. Mèt travay la se kiyès? Kòman l rele? Pierre Jean Jacques. Pierre Jean Jacques, se ki kote travay sa ye? Taba 39. Taba 39. Li pran nan fouy, donk li pa t ka rive nan lè l te dwe rive yo, men lè l rive se kisa l di nou nou menm? Kisa l di nou? Li di nou, se papa, se manman, m di wi. Li di pa gen pwoblèm, e ann ale sou lèlye. Lè nou rive sou lèlye, lè li parèt devan pòt la, li di, woy, pitit mwen, li di, woy, li mouri. Lè l di woy, li mouri a. An palan de Jouventa. Wi. M poze sou machin pa m nan, m suiv li, m gade m wè pitit mwen atè a blayi nèt, san. San, epi nou retounen rele anmwe, kouche sou li, fè tout bagay, yon pèp sanble, epi lapolis vin parèt, epi e, yo pwosede arestasyon misye, apre anpil tan, apre anpil pawòl anpil lapolis avèk pèp, moun mwen yo ki te vini, lapolis sòti pou te bat moun mwen yo, paske yo bezwen pou yo te arete misye, e gen moun ki di se Pitit la mouri depi vè 3 zè, 2 zè, 3 zè. Li wè yo bat li, men moun yo se an, gon biznis anfas kote, bagay yo konn klere, yon biznis anfas kote pitit la mouri a, ke tout moun te wè sa k t ap pase. Donk, kisa yo rapòte lè yo, kòm yo te la, yo wè, kisa yo rapòte menm avèk nou antanke fanmi? Genlè misye, gen moun sou katye a, tout moun fè silans. Men misye fè tantativ 4 fwa pou l sove. E ke, nou, finalman nou arive mete men sou li. E lapolis arete misye, mete misye nan gadavi, e nan komisarya Taba. Epi, pitit la nou fè jij depè fè konsta, tout bagay, epi nou leve li. E ke, misye di l p ap pale, sa se, bon, pakèt pawòl. Men istwa a ti jan enpe long, paske nan tout pakou yo, Misye bay anpil manti. Pa egzanp? Li di ke li pase pa zòn bò Kafou bò Rita, e poutan li parèt sou wout frè, bò Aristide. E si w pase bò sou wout frè bò Aristide, li pase devan kay la. Tandike misye di ke li Laboul. Laboul avèk Taba pa ka pran sa nan 15 a 20 minit. Finalman, misye bay anpil manti, de sa ke l di, li di m papa, manman, li pase plizyè kou, li di m pa pale, pa pale, pa pale, n ap regle sa, n ap regle sa. Lè sou lye krim nan, li pase men nan kou nou, li di m pa pale, pa pale, n ap regle sa. Men nan regle sa, kòman l esplike n ap regle sa? Mwen menm m pa konnen, paske lè l di m ap regle sa, m pouse l. Manman pitit la pouse l tou. Kounye a la, li travèse lari a, l achte yon boutèy wonm ban mwen. L achte yon boutèy wonm ban mwen. Mwen jete 3 kou, mwen menm se Ginen m ye. Epi, m rele Ginen yo pou ede m, m rele espri yo pou ede m. Men èske li pase deja devan jij natirèl li, li nan prizon oubyen kòman? Jij ki te fè konsta a, t al jwenn li nan komisarya Taba a. Yo te pase l nan entèvyou preliminè, m pa konnen. Epi yo mete misye nan gadavi prizon. Nan gadavi. Pou l te pase pakè jodi an, li pa pase. Ki rezon ki eksplike sa? Li pa pase. Li te dwe pase, li pa pase. Wi, li te dwe pase, li pa pase, m pa konnen poukisa, men yo di misye se afè twazyèm fwa misye tiye moun nan kay la. Ki vle di misye se yon moun? Se yon moun k ap fè sakrifis avè moun, wè. Men, e te kon, nou jwenn yon galon, nou jwenn yon galon bò kote dam nan ak yon tep. Telefòn nan pitit la ap sone depi zòn 4 è, pandan 2 fwa gon moun ki dekwoche l. Men moun nan pa pale. Lè m rive sou lè lye, m jwenn telefòn ti dam nan sou biwo a, m jwenn 2 pye l anba yon bankèt, epi m jwenn men l akokiye konsa. Lè m al bay li, misye di m pa pale, pa kriye, ann mennen l lopital. M di bon l mouri, li di men n ap regle sa, pa pale, pa pale, pa pale. Lè w pale ou wè kou l anfle. Tankou se yon moun. Wi, kou l anfle. Tankou se yon moun ki ta vle negosye avèk mwen pou l ta ban m kòb pou m bay vag. Èske li pa blese, pa gen okenn, pa gen. San gaye anpil, m gen videyo a tout bagay la. San gaye nan tèt pitit la, tout nen l ap bay san. Gen videyo a sou telefòn ou la? Wi. Èske ou ka montre, ou kapab, ou kapab. Bouch li ap bay yon likid krèm. Tankou se yon moun yo bay yon bagay bwè. Ok. E yo sekestre 2 pye l anba bankèt la. Ok. Ah, krim, krim, krim total. M mande pou prezidan peyi a, pou enstans ki konsène yo, ou wè sa nan fè paske mwen menm m pa kapab ankò. E nan moman sa, ou menm, lè ou te vin aprann dosye sa, avèk ki santiman ke ou te aprann dosye a? Bon, sa te trè, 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 trè fè m mal anpil, paske depi lakay nou, manman an tonbe kriye. Mwen menm m di, kèt, nan wout machin mwen etèn, limyè etèn, tout machin mwen bwèbè, m di madanm mwen, nou pran kou pit la mouri. Men kiyès, pale nou enpe de demwazèl sa. E pitit mwen, yo rele Jonathan Cantave, li gen 23 zan. Misye fete fèt li la 9 out, anivèsè li. E pitit ki renmen papa l, e papa l renmen l tou. E se demach m ap fè pou li, pou m travèse l nan yon lòt peyi, paske li toujou ap pale peyi a pa bon. Èske, kisa l aprann? L aprann sekretarya, l aprann sekretarya biwotik, bagay biwotik, bagay, l aprann plizyè bagay, li chantez tou, li jwe fim, li aktris, li gen non aktris se Juvi. Se Juvi non aktris li. Wi. Donk li jwe plizyè feyton. Wi. Ok. Donk ou pa gen non kèk nan feyton yo? Peter! Eskize. Ki non feyton ou ta jwe deja? Ok, li jwe. Vwala, donk li jwe plizyè feyton. Donk se yon aktris, an menm tan li se yon chantez, jan ke w di l lan, donk li genyen 23 zan e ki rive pèdi lavi li pandan semèn nan. Li gen 3 diplòm deja. 3 diplòm deja, donk. Ou menm konkrètman, kisa w ap mande? Jistis, reparasyon. Pou ke m jwenn jistis mwen. Epi, non pa gen. Èske w kwè nan, bon, yo pale de la jistis. M kwè, m kwè lajistis ayisyèn nan ap mache kounye a la, fòk m jwenn jistis la. E nou konnen ke Evelyne Sincère li menm li prèske pase menm jan. Menm jan, Evelyne Sincère mouri menm, prèske menm jan, pa m nan pi mal. Pa m nan, yo etrangle l 1, yo ba l bagay bwè 2, yo ba l kou nan tèt, de tèt ap bay san. Si w vle m ka montre videyo kounye a la. Sa se. Pita, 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 ban m videyo a. Sa se. Ban m videyo a, Peter! L'amour incroyable. L'amour incroyable, se fim sa l jwe. Ok. Nan feyton, li rive lòt toujou. Se yon aktris ki te gen trè byento an desanm nan pou l ta ale Hollywood, al nan fòmasyon. Bon, mwen telefòn nan. Ok. Bon, mwen. Vwala, donk nou egzakteman, e n ap, nou an dirèk avèk Cantave, se byen papa aktris lan, donk nou konnen ki jwe nan yon feyton ki se L'amour incroyable, donk li menm ki rive e pèdi lavi li pandan semèn sa. E jan ke nou aprann sa e nan live Z Info, donk nan kad ribrik e vwala, donk sa se, èske ou kapab play videyo an pou nou, donk nou kapab remake e demwazèl lan, aktris lan li menm ki la e k ap benyen nan san li, ok, donk vwala. Videyo sa se pandan ke nou ale sou lè lye ke nou fè li, nou jwenn li. Nou jwenn li, Lè nou di lapolis arete misye, lapolis pa vle. Lapolis di ke oh, krim nan fèt depi gwo bonè, ke li pa ka arete lapolis. M di men gen kou e blesi. Tout moun wè sa k pase a. Donk se anndan biznis li an oubyen nan lari? Anndan biznis misye a. Misye ti achte pou mwen epi l ale lopital. M pa vle. A li gentan mouri, li gentan kowagile. Vwala. Mèsi. Donk, e dènye mesaj ou, se kisa l t ap ye? Dènye mesaj ou? Pou tout paran ki gen jèn fi, jèn gason, voye zye sou pitit yo, paske lari a vrèman pa bon, ke nou tout pran prekosyon. E tout jèn fi, pwoteje tèt nou, pa al foure kò nenpòt ki kote, se konsèy sa m ke ba nou. Sensè pran pa l la, mwen m pran pa m nan, m pa ta vle yon lòt moun pran ankò. Vwala, mèsi. Donk, se te yon plezi pou nou te resevwa w sou ZInfo e sou paj nou nan kad ribrik lari an. E donk, n a pral pran konje de oditwa la e entènot yo. E randevou nou avè l se pou yon lòt pwochèn entèvyou. Mèsi bokou. Mèsi bokou, mon frè. Ke tout telespektatè, entènot yo tande mesaj la, fè l pase. Mèsi.